Bonjour, bonsoir tout moun. Se ankò yon lòt jou, yon lòt plezi, yon lòt jwa pou nou pwofite okazyon sa a pou nou apwoche lakay ou. Jodi an nou pral pale de yon fenomèn k ap evolye a Santo Domingo, kote ke petèt yon pakèt Ayisyen ka inyore, oubyen nou ka pa konprann ki politik ke Dominiken yo ap swiv oubyen ap egzèse kont Ayisyen sa yo ki ap viv a Repiblik Dominikèn. Se toujou mwen menm, Eustache Widloo, responsab klèb sinematografi PLSH. Nou prale byen rapid pou nou eseye fè w konprann pou ki rezon ke y ap depòte nou pa mas, y ap depòte nou pa pakèt lakay nou. Èske se vrèman yon bagay legal? Èske se an favè peyi yo? Èske se yon dil? Nou tout konnen ke prezans Ayisyen an Repiblik Dominikèn pote anpil chans, pote anpil bagay ki bon pou peyi an. Sitou, majorite travay ki di, tankou travay tè, travay jaden, travay konstriksyon, se Ayisyen ki fè yo a 80 pousan. Yn fwa ke nou menm antanke Ayisyen nou vin sou tè sa ki se tè etranjè, ki pa tè peyi nou, nou oblije fè dè travo fòse yon fason ke pou nou ka ganye vi nou. Men pandan ke n ap fè dè travo fòse, sa ke yo mande pou nou legal lan, li vin vrèman ekspansif avèk sa ke n ap ganye. Li vin vrèman trè di, trè difisil pou nou ta vrèman legal a Repiblik Dominikèn, pandan ke sa ke n ap ganye pa jou, ki se salè nou, li pa vrèman sifizan pou sa ke n ap depanse pa mwa. Kay pou n peye, bil kouran, etc. E malgre w gen paspò, w gen viza, yo mande w pou tcheke pa mwa ki evalye at antre 20 a 25 dola ameriken chak mwa. Imajine w nan yon peyi, w ap travay, e pafwa konstriksyon an se pa yon travay ke w jwenn chak jou. Kounye a ou oblije a peye 20 dola ameriken chak mwa pou sèlman tcheke paspò w. Ki answit, ou pral peye yon kay, sa depan de kay ke w abite an, pou peye kouran. Sa al vrèman difisil. Men ki biznis ki genyen nan depòtasyon Ayisyen ki a Santo Domingo yo? Premyèman, lè yo fin depòte w, yo gentan konnen sou chak 100 moun yo depòte Ayiti, anviwon 80 pousan ladan yo, 80 moun ladan yo ap tounen a Repiblik Dominikèn. Sa se yon kòb ki fèt chak jou. Sou chak 100 moun yo depòte Ayiti, imedyatman moun nan rive sou fwontyè a, l gentan fè kontak li pou yo vin dèyè l, pou l peye pasaj pou l tounen, oubyen l desann Ayiti, l fè kèlke jou jiskaske l jwenn kòb pou l tounen. Leta dominikèn konnen trè klè ke fwontyè lan pa strikteman e entèdi. Imigrasyon, moun k ap travay nan imigrasyon yo tou, pafwa yo lèse pase kèlke ajans klandesten pou yo ka monte avèk kèlke moun ilegal. Imajine w kot kòb lan fèt, yn fwa ke w monte ilegal ki antre 10,000 a 16,000 peso pa tèt, ilegal, yo fin jwenn ou, gen de moun menm jou ke yo monte ilegal lan, malchans pou yo imigrasyon tounen yo nan peyi yo. Kounye a ou menm ki tounen kòb la ap toujou fèt, y ap toujou fè kòb la sou ou nan monte ilegal, y ap toujou fè kòb la sou ou nan kòb ke w ap peye. Men ki lòt abi ki gen ankò nan dosye sa a? Kapital Santo Domingo, tout bèl kote ki gen Repiblik Dominikèn yo, se sou do Ayisyen ke yo bati. Edifis yo, espas yo, plaj yo, plas yo, tout se Ayisyen ki travay di ladan yo, akonpanye avèk kèlke grenn Dominiken. Yn fwa ke kapital la fin bati, jan ke n ka wè te gon challenge ki t ap di sou TikTok, si w gen kran fè mò Las Americas. Yn fwa ke nou fin bati Las Americas, nou fin bati Duarte, yo vin wè ke espas sa parèt twò bèl pou ou, oubyen ou vin pa itil ankò nan espas sa antanke bòs mason, antanke Ayisyen ki ilegal. La se la menm, se nan espas bèl yo kapital lan, ke w ap wè dwa imigrasyon yo, kontwòl imigrasyon, pi fasil, pi souvan pase prèske chak jou, chak semèn. Ki kontrèman avèk zòn rekile yo, Babalo, Monte Plata, e lòt zòn pwovens yo, imigrasyon pase. petèt yon fwa chak 6 mwa, 2 fwa pa ane. La ou sipoze tou wè ke y ap fin kite w bati Babalo, y ap fin kite w bati zòn ki rekile yo, epi lè ke ou fin bati l, imigrasyon pral pase nan zòn sa tou chak jou. Paske sèl misyon ke ou genyen Repiblik Dominikèn antan ke Ayisyen, se fè tout travay ke yon Dominikèn p ap chwazi fè. Se fè tout sa ke ou menm ou ka fè akoz de, a lèd de fòs ke w genyen. Men yn fwa ke yo fin epwize w, yo fin itilize w, sèl sa ke yo gen pou fè ansanm avè w, se fè menm ti kòb sa. Voye w nan peyi w, ou menm lè w redi vini ankò, y ap toujou jwenn ou pou yo voye w nan peyi w. Lè sa, s on kòb imigrasyon menm ap fè ansanm avèk ou, prèske chak jou, paske se la ke menm imigrasyon ki nan wout yo, si yo konnen moun k ap pase, e yo menm tou dil la yo fè l ansanm avèk ou. Gen dil ki menm konn fèt pi vif. Le moman menm ke ajan imigrasyon an pran w, si w gen yon ti kòb, ou ka chwazi ba li l, li menm sa depan si l pa gen yon gran chèf ansanm avè l, li fè dil la avè w, li vire avè w, l al lage w yon lòt kote. Donk se kòb lan menm y ap fè ansanm avèk ou. Ankò yon lòt fwa, m ap konseye nou, eseye wè nou menm ki gentan gen yon posiblite anplis, ki gentan rive, ki gen kòb, eseye wè si n te ka ouvri yon konpayi konstriksyon Ayiti, eseye wè si n te ka ouvri kèlke faktori Ayiti, eseye diminye ensekirite an yon fason ke menm nou menm ki gen fòs sa pou nou vin bati Repiblik Dominikèn, pou nou al evolye Brezil, Chili, si tout fwa ke leta peyi nou, sekirite a te ba nou yon chans pou n te fè menm travay sa Ayiti, c'est sûr que imilyasyon sa ke n ap pran nan lòt peyi yo, Ozetazini, Brezil, Chili, Meksik e Santo Domingo, nou pa t ap pran yo, paske yo pa t ap wè nou menm lavi nou, espwa nou, avni nou pa t ap sèlman nan peyi etranje, men nou t ap konnen ke lè ke nou ret lakay nou, nou t ap gen avni, nou t ap ka bay tèt nou e fanmi nou manje. Mwen espere ke nou menm ki al aletranje, ki al chache lavi, m pa kont nou. Men pa met nan tèt ou peyi aletranje se peyi w. Pa met nan tèt ou ke se patri w. Toujou tyen aske pou ou fè maksimòm posib de ou pou w al vyeyi oubyen pou w avanse avèk devlopman peyi w pa w ki se Ayiti. Mèsi.